E jan n ap wè l la la, nou deja konnen teyat Dlo Bò Dlo e ke se yon tounaj li ye. Bon, yo vin fè yon ti manje, vin bwè la. Yes. Sa, atis la pale de tèt ou non. Bonswa fan yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen se atis Lova. Mezanmi al abòne ak chanèl la, pa bliye pataje, like, kòmante, tout bagay nèt. E sa l ye, sa l ye. Respè, atis la. M konn sa l ye deja. Depi nou wè n reyini la, nou konnen se tounaj li ye. N ap travay pou nou fanatik. Nou konn sa l ye. Si travay pou nou ou menm, ou ka ede nou. Yon ti pataje l, ba nou yon ti like, kòmante. Epitou pa bliye, chanèl la se Teyat Lòt Bò Dlo, katriyèm epizòd la ap vini. Epi baw. Sa l ye, nou pran lòt ankò. Bleng bleng bleng, depi n tande son sa nou konn se Wilky Paradis. Epi depi nou wè m devan kamera moun ki dèyè l la se Jacky Production li bon bagay. Zanmi. Li k ap fè pi bon travay moman an. M ap pwofite di tout fanatik yo abòne ak paj Teyat Lòt Bò Dlo a k ap fè yon bon travay serye lan moman la epi m voye big up pou tout fanatik yo. Respè. Sa l ye, ou gen bon non wi Paradis. Nou pran lòt wi la. Ok, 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 nou konnen sa l ye deja, atis Neyou nan kay la. Kòman nou ye? Fan mwen yo, kòman nou ye? M nan kay la. Pa bliye, al abòne chanèl la, like, pataje. Bizou. Ba ou li ye, e bal wi, fò mete bal la tou. N ap ale la. Yep, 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 sa k ap di moun mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Bon, moun sa n ap gade la se Pè Kelly, nou wè l vin jèn jodi a. Ou konprann, pa bliye jodi a nou nan tounaj la, ou konprann sa m di w lan. Pa bliye al abòne avèk chanèl Teyat Lòt Bò Dlo, ou konprann sa m di w lan, epi pataje, like, epi baw! Epi sa w ap tann? Abòne ak paj ki se Teyat Lòt Bò Dlo a. Moute sou YouTube, si w pa.